prale konsa? Kòmsi nou p ap dedomaje l? Hein? Kòmsi misye pa gen okenn posiblite la pou l pouswiv Pierre Espérance, pou l pouswiv RNDDH ki fin ak lavi l? Ann gad ti videyo sa. Pa atire atansyon jij lan, sa pa atire atansyon fanmi prezidan an. Kòmsi ou vin santi menm moun sa yo ki di yo bezwen jistis pou prezidan Jovenel Moïse la, jistis pa enterese yo vrèman, yo sèlman ap fè yon fason pou dosye a toujou daktyalite, lè yo bezwen remonte aktyalite yo, bouste popilarite yo, bouste non yo nan aktyalite, epi yo fè yon kout pye nan dosye an, yo fè yon parèt nan dosye an, men dosye jistis prezidan Jovenel Moïse lan, nou wè li pa preyokipasyon nèg yo vrèman. Li pa priyorite nèg sa yo ki rele tèt yo jovenelis, ki rele tèt yo ami de Jojo, etc. Paske jounen jodi an la, fòk sistèm jistis la ta gen bon baton nan dèyè l. Fòk ta gen gwo presyon k.